Amèn, pas, amèn. Bondye beni w. Amèn. Kòman w rele menm? Non pa m se sè Estè. Ebyen, mwen kontan. Alò, m ankouraje w chache yon legliz ou mache. Ok. Alò legliz kote m ye se legliz Glorieuse de Jésus Christ, Fondement des Apôtres, e ki nan Gwale. Alò si sa pap deranje w, e ou kapab vizite li. Ok, pa gen pwoblèm. Si w vle tou ou ka mache nan legliz la, m kwè l ap fè du byen pou nou ka. Men a kilè legliz la pran pas? Legliz la avanse e kòmanse a 8 è 30 nan dimanch maten, aprè midi nan 6 è 30. La semèn mardi, le mardi a 7 è, jedi gen etid biblik a 7 è. Dakò? Pa gen pwoblèm. Maestro, kòman w ye? Anfòm, anfòm, sa k ap fèt? Monchè, nou pa ka byen menm. Nou la n ap lite ou konn. Bagay solo. Nou la n ap fè levanjil la. Kòman w ye menm? M pa anfòm, mon frè. Kòman w kite fanmi? La bèt bay. Enpòtan, enpòtan. Monchè, e depi avan yè, m ap bat. Epi m rankontre yon sè, yon demwazèl, epi m a evanjelize li, epi e se kòmsi se tann sè a t ap tann levanjil la. Gade, m poko menm fin pale, blap, li plante devan. Li pwostène rapidman, li di m ba l Jezi, se sa l t ap tann. Epi se konsa li reyèlman e li asèpte Jezi. Men pawòl maten an, li di pou l devni yon. Depi avan yè, m ap bat avè w. E se yon konsèy m bezwen nan men w. Ou sonje w t ap pale m de ti mesye k ap kontrekare avè w, avèk levanjil. Ti mesye ki pran lajan anba a? Wi, ti mesye ki pran lajan anba a. Sa k pase w pale avè yo? Monchè, m koute avè mesye sa yo a, frè m. Ti gason, se bagay tèt chaje. Ban m esplike w. Pou li nan asanble a, mwen pa wè l pa konn sa k pase. Men ou konnen sa k make m se jan l prese asèpte Jezi a, m santi bagay la ka Paske m te gentan di w tout bagay deja, ou prale ou pral pran levanjil la nan men m. E nan paj la anlè nan limyè 17 la w ap jwenn li. Ou pral mache legliz la? Ou pral wè misye, misye ap preche levanjil. Misye ap preche levanjil. Wè, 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 ou wè misye, annik ou pa bezwen menm tann li ba w levanjil la, annik plante devan l pran levanjil la. Wè sa m di w la? E m ap ba w foto misye pou lè w wè l, paske gen plizyè pastè, men misye m bezwen menm. Ou mèt ouvri la m ap voye. Ou wè li? Foto sa e foto misye. Ah, sa e foto pastè a? Wi. Depi ou wè l, annik, ou pa bezwen menm tann li pale plante devan. Pran levanjil. Ou pa bezwen enkyete w pou bri k ap fèt yo non, sa e bagay vwazen w k ap travay. Ou pa bezwen enkyete w. Jan m di w la, fè l konsa. Sè o. Jan m fè plan an ap bon. Jan m esplike l la, m espere ke l fè l konsa. M espere l fè l konsa. Paske jan m fè plan sa avè l la, li sipoze mache. E avan tou èske ou pa t ba l esplikasyon kote pou l vini nan asanble a, èske ou pa t ba l adrès pou l te vini? Paske si ke ou fin priye pou yon moun, li ta dwe vini legliz maten an, nou pa wè l. Nou pa wè l maten an, bon. M pa konn sa k pase. Alò se tout sa yo ki fè m ap panse èske se pa plan. Pase gade m ni kouvri bouch mwen ni pa kouvri. Ya nou sot nan levanjil, nou sot nan evanjelizasyon. Pandan se tan m ap wè katye ki kote dam nan konn ap vann fritay anba a. M pase. Pandan m ap monte, nèg yo kwense yon ti moto. Pandan yo kwense. Sa m gen pou m fè la? M gen m pran lari a la, m al preche levanjil. Wi, fò m pran lari a, m al preche levanjil. M al chanje m, m al chanje m epi m al preche levanjil la. E pòch mwen pa gen anyen. M al bay levanjil la, m gad si m a met yon bagay nan pòch mwen. Ouf! M pa rete non, m tou ale. Wi, kounya pandan map monte m wè mesye yo kwense yon kote. Men pandan m wè yo kwense a, ou konnen nan lari, sa vle di m pa panse nèg yo se gen anyen. e kòmsi okenn aksyon yo pral fè sou mwen. E anplis tou, bon, ou konnen, e m se moun k ap preche levanjil, kòmsi yo konnen moun k ap preche levanjil la nan langaj, nan konpòtman, kòmsi yo sipoze wè se yon sèvitè de Dye. Se pa aske kòmsi m te tèlman kòmsi abiye nan jan ou konprann nan non, kòmsi ki fè nèg yo te ka fè aksyon sou mwen. Lè m gade m wè nèg yo, yo kouri, yo, lè nèg yo kouri m di oh, sa k pase? Nèg yo gentan mete men la. Yonn mete men la, yonn mete men la. Konsa yo ye, konsa yo ye. Sa yo te fè? Wi. Kounye a, lè yo mete men la, yo kenbe m, se pou m di, e ki kote, e ki kote asanble pastè m nan ye, e se pou m di l non an. Li blayi, li di ban m Jezi a pastè, ban m Jezi a pastè, ban m Jezi a pastè. E kanmenm m priye pou li, bon. Nou konte sou Bondye, nou kwè tout plan k fèt kont nou, ebyen Lesenyè li menm l ap pran kontwòl yo, nou konte sou li. Sè sa e fò pridan ou konnen depi yon moun ap preche levanjil serye enmi an pap janm kontan e sa ka rive se swaf li te swaf levanjil la oubyen son plan sof ke nap pridan epi nap lapriyè. Wi, Lesenyè li menm li kapab. Se li menm ki konnen tout moun e li konnen sa k. Kenbe m la yo kenbe m la, tiraye, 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 fè fòs, fè fòs, fè fòs, fè fòs, fè fòs. Monchè, m pa deside pale, m di nèg yo konsa, kòman, e nou menm, èske nou menm nou deside pou n fè pati, èske pou n yon manm nan asanble a, paske pou ki rezon fè n ap voye m pou mande m konsa. Kòmsi yo menm, yo vin konprann, e sa k fè m ap fè rezistans lan, sa vle di se pa non pastè a m pa konnen vre, se pale m pa vle pale. Frè m, nèg sa yo ban m yon bourad. Ebyen, kisa k nan tèt nèg yo? Nèg yo ban m yon bourad, m manke tonbe. M manke tonbe. Nèg yo ban m move jan. Genlè se Bondye k peze nèg yo, paske m pa konn si yo pa t gen zam sou yo. Ou konnen lè w ap preche levanjil, depi se Bondye k rele w, w ap fè travay la jan l mande w la, li kache w an menm tan, gen benefis an menm tan. E se sa k fè m ta di yon moun pa prese pouse kò w di se Bondye k rele w san Bondye pa rele w. Si se pa t Bondye, lè sa a m pa konn kote m te ye avèk nèg sa yo. Bon, monchè, yon konsèy m vini pou m mande w, kisa w wè m ka fè nan bagay sa a? Bondye beni w. O, wa eskize m tou, se m annik vini m tou chita bò kote w la. Sa vle di se levanjil la n ap bay. Ou konnen Bondye di nou chache e chache manm ki pèdi yo oubyen chache disip pou li. Kounya la m vin chache disip. Ebyen kisa l ye? Pa bliye Jezi ap retounen. Asepte Jezi pou w ka gen lavi k pap janm fini. E ou konnen, ou pale anpil, ban m ofrann. Vle di, ou konnen levanjil la e konsa l ye, ban m, fò w bay 10 pousan nan tout sa w genyen. Amèn. Ou wè si w pa bay 10 pousan. Jere kò w, legliz la tèmine, nou prale, paske fò n al repoze kò a, pou nou kapab retounen pli ta. Bon, wi cheri, ou vrèman fatige, ann ale non. Fò nou ale paske fò al manje. Paske lè m ap gade emisyon yo, menm lè ou pa gade moun nan sou aparans, men gon jan ou wè moun nan ye, kòmsi ou wè konpòtman moun nan sèlman deja montre w ke moun sa a kòmsi li son moun ki la pou fè yon bagay kòmsi negatif. Epi m di bon, men se lè nèg yo pwoche sou mwen, epi tou, e konpòtman m wè nèg yo afiche a, m pa apresye l ditou, paske yo gentan kòlte m. Wè tèt yo gen cheve? Wi, tèt yo gen cheve, wi, yo trese. Se menm nèg sa yo. Gen yon misye si pye pantalon l la konsa. Wi, wi, wi. Wi. Se nèg sa yo. Bon, ebyen, bon, sèvitè pa m, kounye a la, kisa w wè nou ta dwe fè nan ka sa a? Nan ka sa a, sa gen la, jan y ap chache enfòmasyon, se ke se yon bagay, se yon bagay nan tèt yo, paske se non legliz la avèk non pastè a, sa ke yo pa janm konn kisa yo pral fè. Kounye a, anvan pou nou ta deside ba yo enfòmasyon sa a, nou menm fòk nou chache enfòmasyon konnen kisa yo pral fè. 10 pousan nan tout sa w genyen, ou pap sove. Non monchè, ban m yon bagay, gade bòch ou pou wè, ban m yon bagay, ban m yon bagay, m bezwen ale, ban m yon bagay. A, oh, 5 goud, oh 5 goud monchè, ban m yon bagay, si genyen toujou ban mwen l. Sèlman 5 goud ou genyen? Sonje Bib la di w, si w bay piti, w ap rekòlte piti, si w bay gwo, w ap rekòlte gwo. Antouka, Bondye beni w, frè m. Bondye beni w. Mesye, nèg sa yo, yo gen taktik pou yo foure nou mesye. Nèg la met tout kò l sou mwen pou l pran kòb la nan men misye. Gad yon seri de frè levanjil. Nèg sa yo pa bon menm. Yo bezwen rantre nan legliz la. Èske se yon misyon yo voye rantre? Paske jan de stil nèg sa yo, e pa nèg legliz yo ye. Se yon misyon yo voye rantre kanmenm. Ou pa janm konnen se pa kèk lòt pastè magouyè. Ou pa janm konnen se pa kèk lòt pastè magouyè ki nan zòn nan. Ki daprè mesaj yo ap preche a. Tout sa ka fèt. Gen bagay kèk misyon, kèk lòt pastè k ap voye ba yo. Se yon bagay konsa l ye menm. Kounye a la, n ap siveye, n ap M konprann ou, m konprann ou. Pou n ka jere bagay yo. M konprann ou. Alò, ou wè, se sa k fè enpòtan lè nou chita nou fè ti pale a. Paske gen de bagay ou pa ka, pandan w ap reflechi, men gen de bagay tou ki ka pa vin nan memwa w. Non, se konsa l ye. E alò, pa bon sans, nou menm n ap priye Bondye. Antanke mèt levanjil la, sa vle di ki ka ban nou pouvwa. Sou fason lè li kèlkeswa fòm nèg yo ta pran pou l toujou entèdi devann li. Ou konprann? Paske nou gentan wè la si nou gentan wè la si je a malad oubyen nou ta di si tèt la malad tout kò a malad. Si pastè nou an danje, si y ap chèche mwayen pou yo tire pastè a oubyen pou yo fè yon bagay mal, nou menm n ap viktim. Sitou pou levanjil n ap preche an. Wè w ap fè ti poze la? Ah bon. Bon, m pa konnen kote w prale, ni m pa konnen si se poze w ap poze tou. Bon, m te vle prezante w Jezi. Jezi renmen w frè m. E n ap poze sèlman li gen lavi. Sa w panse si w ta vizite nou? Bon, mwen menm fò m di sa byen, jan de nèg sa yo ki deyò a, a vle di e fo, e fo, a vle di y ap bay fo pawòl la, a vle di yon moun ou pa ka aksepte l jan w ta vle l la. A vle di nèg sa yo se sanble de pwofèt yo ye, yo pa bay vrèman pawòl la. M poko deside m pral legliz m ale. Bon, se rezon sa a ki plis. M pa wè Doni non menn. Gen 2 semèn la prèske m pa wè Doni. Kèt menn. M pa konprann sa k pase nèg yo la non menn. Shit. Hein, misye pa gen telefòn pou m ta ba l yon apèl la. Plou, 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 sa ki, sa ki, sa ki? Oh. Sa ki apa? Sa ki apa? Se, sa k pase w menn? Depi lè w Non monchè, m pa t gen tan menn, te gon aktivite m t ap regle menn, mwen menm la menn. Te gen kèk bagay m t ap regle la menn, m pa te gen tan, sa k pase? Ki bò a? Bon, m pa eksplike w bagay. E, bagay fò m eksplike w paske ou fè m plis konfyans. Aprè, menm ke m pa konn fè Roulia konfyans. Yo! Oh, lòt jou gen yon pase, yon pastè ki vin make m deyò yon kote m chita la. Misye vin mande m, make m deyò. Sa w fè, sa w fè misye, sa w fè misye, sa w fè misye? Se libète. Ou pa konprann se kote Lespri Bondye ye se libète. Se sa k fè m di w, si m, kòmsi si m se yon moun ki te leve konsa m di m ta pral evanjelize san Bondye pa t ban m lòd pou m te fè sa m ta fè a, pou jan m wè nèg cheve trese sa yo la a, yo t ap gentan devore m e m pa t konnen si, m pa t konnen m annafè pou m te pridan. Men monchè, sa mande anpil prekosyon. Veye, priye, soyez prudent. M ap toujou veye paske m gentan konn nèg yo, nèg yo pa ka rive sou yon nèg. Men ki mande pou nou lapriyè anpil. Pou Bondye ban nou direksyon, pou nou konn kisa nou dwe fè. Monchè, frè m, antouka, an wè ou, mèsi pou konsèy la. Pa gen danje, frè m. N ap kontinye pale e n ap kontinye evanjelize, menm si Satan move, menm si dyab fache. Jezi Kris ki se mèt levanjil la te rele mwen menm avè w la, n ap kontinye fè travay nou kòmsadwa. E nou pap nou pap livre e pastè a avèk mesye sa yo a, paske batay la se pou Letènèl. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni. Nèg sa bay pwoblèm wi, nèg yo bay pwoblèm, nèg yo chita ap pale non pastè, ap pale non. A ki misyonè yo gen nan tèt yo? Bon bagay nan tèt yo. Mete nou deyò pou nou evanjelize. Paske se selon Women 10 vèsè 14 li di, pou w rele Jezi, fòk ou konnen l. Alò nou menm, vrèman vre gen anpil kote k ap rele Jezi, gen anpil kote k ap pale de Jezi, men nou menm nou ta vle montre w Jezi a, e pa paske nou pral montre w li kòmsi se yon bagay ke nou aprann nan filozofi oubyen yon bagay nou aprann nan tewoloji, ke paske gen yon levanjil tradisyon k ap preche deyò a, e nou menm sa nou fè, nou ouvè zye pèp la avèk Bib nan men, nou montre l. de ki Jezi n ap pale. Alò, sa ta trè enpòtan pou ta vizite nou, pou kapab wè ke menm sistèm ki deyò a, ke nou menm se pa li menm nou pratike. Paske jounen jodi a, sa k divize legliz yo, se yon kesyon de doktrin. Afè chak moun ap di pa m pi bon, pa m pi bon. Men pou w wè pa m pi bon, pa m pi bon, pou w konn sa ki bon an, fòk ou tande. Alò m konseye w, pa gade sou sa nèg y ap fè pou w di w pa prale, men al tande, men m ta renmen w tande nou, lòske w fin tande nou, w p ap pran nenpòt bagay nan men. Èske misye wè l rele w l ap pale avè w? Non, jan misye vin pale a, yow, sa pale kaka ooh, gon seri de nèg lè al legliz yo met pantalon sou tèt moun yo. Bann konprann sa m di, pa men gwosè vant nèg la menn. Gade, gade, èske te. Yow, m di si m gen zam sou mwen bagay menn, m tap tire misye menn. Te gen lòt moun la li te pale a? Pa gen moun la. Ebyen ou misye, ou te gen nan gwosè nèg la menn. Yow. Gade, gade, depi nèg la ta eseye, nèg la pa gen lòt moun la avè l, oubyen pa gen lòt moun avè l. Monchè, m konprann sa w di. Men paske, talè a n ap sot kote avèk de sèvitè la. Nèg sa yo prèske zam yo pa rale sou mwen pou yo pran kòb. Kòman sa? Men prèske avèk pawòl nan bouch yo kanmenm nèg yo fou yo. Nèg yo si wap gade de pawòl, vrèman vre bouch nèg yo gou. Paske se sa y aprann. Paske kisa yo genyen se pawòl yo genyen, men nan tout pawòl yo di ou pa ka di yo bon vèsè. Èke, èke. Ou se kak tabak bò djòl ou apa. Monchè, m santi m ta fè sa vre wi. Men, yon sèl bagay ki fè m mal. Yon sèl bagay, l ap bagay sèlman. Men m ap kontre avèk misye kanmenm. Ey, ban m di w, ou te pa pastè a, nou pastè k ap pale nèg mal la, ou te pa misye menm. Ah, miche, miche vant li gwo. E m te vin kontre a ou li tou wi baz. M te vin kontre a ou li menm. Fon erè monchè, ou te vin konsèy nèg la, ou te fè nèg la te pale, ou te fè nèg la te ba w adrès legliz la, kote la kote legliz la mache. Ou te ka rive sou nèg la an jan filozofik. Eke, dayè yo pa sou fondman ki vèsè pral ba ou. Men se rezon sa a, nèg y ap devye anpil moun nan lari a, nan fo ansèyman ke nèg y ap bay la. Enben nou menm nou vle ouvè zye pèp la sou reyalite ki se vrè doktrin nan. Si legliz la pa fonde sou fondman apot yo, li nan erè. Paske pa gen lòt levanjil selon Efezyen 2 vèsè 20 an, nou menm lòt nasyon yo, nou se yon kay ke Dye ap bati. Malgre li pa lapli, jan l ye, se levanjil la m ap bay fò m bay levanjil la. Jan l ye. Oh, m depase la. Ey! Kèlkeswa jan w ye ou ka fè levanjil. Paske levanjil la. M rive sou ti mesye sa. Bondye beni nou. Ou an afè frè? Fondasyon apot yo ak pwofèt yo, yo pa ka ba w lòt bagay. Selon Galat premye vèsè 6, apot Pòl di nenpòt moun ki ta vin avèk yon lòt levanjil, ki se pa sa apot yo te montre a, madichon pou li. Enben, nou ta renmen w vizite nou, frè pa m, epi ou kapab fè limyè sou tradisyon ki deyò a avèk vrè levanjil la. Mwen kontan. Ke Bondye beni w. N ap wè nenpòt lè. Dakò, pa gen pwoblèm. Yo ka pale nèg mal nan levanjil yo. Oh Seyè Jezi men anlè a lapli anba lapli sa kote m ta gen tan map pale m nan pale nèg mal. Pou si w pa pale moun mal bay. Levanjil la pa mande sa. Levanjil la se kisa? Bon si w te banm yon bagay lan pòch ou la l tap bon se sa w genyen bon e kòb pa nou ki enpòtan. Pas. Kòb nou menm la. Pa panse nou jwe. Non m gentan santi sa. Pa panse nou jwe. Ey banm diw kòb nou pa bay kòb nou ki gen bòz wi. Bòz? Bon si te gen bòz la tap konn bagay mesye.